apre yo fin tan de nouvel sa, ou pa kapa reflechi, an tanke haisyen konsekant. Se nan 28e Somme Frans Afrik la, yo jen fom ki soti nan peyi Bokina, nan kontinant Afrik, fe lang prezident franse a, Emmanuel Macron plebouche li. Telman sa jen fom sa tap di ya, te rentre nan nan prezident. E kote bagay la grap freze se, Prezident Macron manke pipi sou li. Le jen bou ki na de sa tap ral deklari. E si relasyon l'Afrique ak la France teyon mamit pou kou it manje? An verite, m pa tap manje. Ki sa sa vle di? Ral explike ou. Janti pou an feb kreol la di. Avan che manje zo li mezire ma chouel. Se sou parol sa map di ou bienvini. Pa de map evite ou rale che zou chita. Fou kon sa mi enfo pa ou rentre la kay ou se yon plezi, mbral ba ou tout tripotay sa yon abon ti mamit, san retire, san mette. Bonjour, bonsoit tout moun kouman ou ye. Ankan yon not fwa mabdou, mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou enforme ou. E mersi pou fidelite wak pasyansou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone. E mersi pasko pataje videwa sa fe nplezi anpil anpil. Ankan yon lot fwa sa fe k tombe sou chanel la, pa esite aktive kloche notifikasyon pou la, pou pa rate oken videyo se zanmi pa ou fuko. Nou teke chos prezante ou yon ti kont, e kont sa ki sete, papa m genye 12 pitit, dezyem nan pase pou denye. Mersi a chak fanatik ki te komante, e repons nan se komante. Mwa fevriye, an pati kri krak pou nou vo kont ke nou genye, mwen se yon maman pou l kapon nan deran pikant. Mwen se yon maman pou l kapon nan mitan deran pikant. Pa ezite kite eleman de repons pa ou la nan komantere la. Sa ap fe nou plezi. An pil an pil. Gwa nouvel, mounan myo, byevini, se sou tak 609 ou konekte ou ne pot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou al e grange, pa blye abone komante laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse zami pa ou fouko. Jean-Quentin annonse ou mèdam matmoazèl zè mèsyè, se nan 28è somè Afrique-France la, Ebyen, eh yon jen fome, yon bou ki na bez, fe Macron rete boujbe, fe chat pran lang prezident franse a, telman l tap di de parol pi mabouk ki entre nan nan Macron, prezident vin rivon kote, se souri selman lap souri, telman l pa jwen sa pou l di. Hmm. Se pa osi fasil pou jwen yon blak, kampe, nan figi blanch lan pou l di la verite, pou l entre nan nanm ni. Esken souje denye man la, prezident Macron te pon sel sou flet. E bagay sa te boulevese le mod pou a yon semp sitwayen paret nan figi. En, yon prezident pou flankel yon kalot kon sa, bakache dou, se pati bagay piti. Tout suite apre, prosed apre al fet, yo arete moun nan akwezite frape prezident, ebyen, eh misye li menm pral ge rezo sou prezident, paske nan peryode la sete korona, ou pa ka mache sou moun konsa, ou pa respekte emet sekant lan. E pa borisit mba ka chedou. Malka ge koron na. Yon sep sitwanyen ta man chel flan kon loto ka lot. Mba ka chedou. Nan bilan si ap vin remaso. Oui? Talman chef pa borisit violan. E nou ka pa boye. Menmyo menmyo pre tout pou raleza. Menmyo pou tire sou tet sitwanyen. Se pa blag. Donk, frese se bieneme. Entende pwemye fra sa. Ki ta pral fèm akon tremble. E mba ka chedou. Bagay la papiti vre nonk. Je continue donc pour vous citer ici, feu Joseph Kizervo, un intellectuel africain, certainement que vous le connaissez, vous lisez beaucoup, n'est-ce pas, Monsieur le Président Il a dit, et je cite, On ne développe pas, on se développe. Fin de citation. Alors si on ne développe pas, on ne peut pas non plus aider à développer. Sa fe pre de siyekle ke lè de devlopman se balade an Afrik. Sa ne marche pa. Waw! Se pa ti bagay piti, non? Jus yon ti chanjman. Ante nè asè. Kompran bien, oui? Ou pa devlopè, mè mwen devlopè. Moun pa devlopè moun, mè moun devlopè tètyo. Kompran bien, oui, frèze sey. Ou pa kage yon diskou tout jounè, ed, ed, ed. E deklarasyon sa, pa nepot ki deklarasyon. Chanjman ne, parce sa, gen tan chanje dimensyon fraz la. Gen tan chanje dimensyon diskou. Parce ke pou chanje yon bagay nan vi ou, ou pa karete wap tan yon lot pou fon bagay pou ou. Ou pa dwen nan plas spektate a. Toutan, ou toujou ap lonje meyon pou yo ba ou yon bagay, e apre pou al devlope. Dok, jene jodi ya, go ekik moun kapton yon ed, nan meyon lot pou l'fon bagay nan la vil, me li refize komanse. Nou bezwe fe chanjman sa nan la vi nou, Nou bezwen fè chanjman sa nan peyi nou paske ou pa kachita la wap rete ton yon bagay pou devlope peyi ou. E soufan pa bor isi divers organizasyon debake, nou touj wap ton yon ed nan men yo, nap ton yon bagay pou nou devlope. Men nou sa ne se fè pa freze se. Ou pa kachita la wap ton apre pou fè yon bagay nou. peyi pa devlope kon sa. Ou pa ka apretan yon bagay nan men yon peyi pou devlope peyi pa ou la. Paske souvan, sa nou kon rete apten yon sel ajan, nou toujwa apretan ed alimenter, men eske sa fen bagay gran gou pou sa. Ou kontrèr, nou vin pi gran gou toujou. E, freze se bien eme, sa se yon lè son ki trèz important pou mwen ak pou chak gren fanatik tou. Paske souvan nou aisyen Nou souvan chita aptan yon moun kap vin fè yon bagay pou nou. Naptan yon moun ki vin retire fatra bolakay nou. Naptan yon moun ki pou chanje situasyon la vi nou. Me, sa ki kon grav pafwa, se le moun sa li mem li pa egziste anko. E sa pase souvan, nou wè sa chak jou. Le nan yon fami genyon sel gren moun de kapap di, seli kap travay, seli ki tet fami an, oubyen seli menm ki arive voyaje, tout res fami an vin repose sou dol. Lap travay nan peyi moun yo voye la jan na iti, seli kap okupe tout fami an. Men, souvan le moun sa vin gon problem li pa kapap anko, oubyen le moun sa vin mouri, ebyen mba kache di ou, sa genyon konsekans sou tout res fami an, paske, Fomin yon tou mouri tou Paske se moun sa ki tap travay Se li ki tap fè edè fè Se li ki tap edè E souvan gede kek anterman ou kon ale Ou a tout moun yo se woy woy yo Inkonsolab Telman yo ap kriye Se pa fote yo, se paske moun sa se li mem ki te feyo ap viv, se li mem ki te souf yo, se li mem ki te sante yo, se li mem la yo rele, se li toujou repon. Donk imediatman moun sa pala ankon, donk mba kache di ou, ou pral soufri. Vi pa ou preske pase mal, paske ou pa giyon lot moun ke ou kapab apye sou li. Donk nan san sa, mwen toujou di moun sa yo, son ekip parazit. Donk, fwese se, -se mjen eme, pa ba usit se toutan ap tan blan ki pou vin fè yon bagay pou nou. Se toutan ap tan yo pou yo vin deside pou nou. E jou yo pala ankom pa kache di ou nou fini. Jou de jodi ya se toutan ou de kon ap chèche zanm tout kote vide nan pe inouan, kreye insekurite nespa. Jan si pou an feb kreol la dil, noubliye yon bagay si tout jou pa dimash. Se pa tout le farin nan vin nan menm sak. Se pa tout le wap jwen de solda ki biyen ekipèp ki pou vin met sekurite nan peyou la. Men se ou? Esken koupren sa map di nou la? Se ou menm an soa ki pou fe efon an sa mak tètou? Se ou menm an soa ki pou pren desten wame? Se ou menm an soa ki pou en depandan non depandan? Donk, fwese se mwen eme, a travè diskous sa, bagay la fò, e jom apè eksplike nou an la, se mèm jan bagay la frapè ma kontou, pwoske li pa pansè si ed la bay Afrika la, te fè yon efè negatif kon sa sou moun yo. Se mèm jan nou bezwen divers moun, divers jounalist an kou fwou kò, ko, ki pou pale au niveau international qui pour permettre blanc de comprendre sa qui dans le pays d'Haïti. Parce que à chaque fois, il y a un spécialiste, il y a un émissaire qui pouvait résoudre crise en Haïti. Mais est-ce qu'elle cherchait qu'on ait cause profonde crise pays d'Haïti La crise, c'est une crise entre Haïtiens pour nous gérer. Mais tout en tant blanc, lui même la download. Yon solisyon pou nou fè yon chita, nap fòrse fòn chita, tadike nou mèm nou pou ko jom wè nesesite pou yon chita ansam nan, ebyen kriz sa li pap, jom rezout pou tout bon. Donk, fwese se bien eme, ou pa ka yon peyi ki depan de yon lot peyi, non, sa pa fèt. Yon peyi pa ka di ou lap vin devlopè ou, yon peyi pa ka di ou lap bon ed pou soti nan Gregou, sa ne se fè pa. Se populasyon an ki pou travay. Yon peyi pa ka depan de yon lot, men se si ou te batay pou indepandan, fok ou indepandan. Donk, la vi ou depan de ou, men pa depan de yon lot. Se ou ki pou travay, se ou ki pou riske, se ou men ki pou pran responsabilite ou. Si nou fin chouay, nou kreye gang nou, nou mette insekurite nan yon peyi. Ate, ou pa sese toutan, lot peyi kap feye fok kap travay pou l'toujou rete indepanda pou l'pa depande yon lot la, li mette struktur pou ke l'toujou ge chef, pou l'toujou ge moun kap antrene, la preparel pou tout sa kap vini, nan moman la preparel la, ou mem wap anuyel, wap dil, voye solda ki pou vin mette sekurite pou ou, komprende bien, oui, tansi ke li mem, li gon peyi ki telman vas, Fòl poteje tout, E non sèlman sa tout, La bezwen gen plus toujou. Ou menm ki pren tan ou nan kras e brize ya Ou pa jam gen tan pou chita Pou reflechi, pou konstuit Dok pandan li menm la pou konstuit Akoun ya la, li pral perdi tan Dek ese la anjan E nou selman sa tou Li menm kap vo e solda La pou vo e solda ak tout minisyon Se pa ou menm kap bay e solda minisyon Se pa solda kap vini de mel de piel La pou jaz vini E pi wak mette tout bagay disponib pou li Pou l'fond operasyon, nes pa Menm li menm ankon la pou vo e solda la l ap depanse l ajan, m, hmm? komprende bien, l ap depanse l ajan, l ap bayizan, paske ou mem si ou te gen ase la kayou, kamen, ou ta gen tan rezout problem ou an, sa vle di, nou selman li gaspire souz humen, an mem tan tou l depanse l ajan nan ou. Donk, koun yala a pose tetou kesyon, ki sal tire de ou? Apre, no. Donc, nou. Donk, nou we konsekans sa genye sou la vi nou. Nou kap ap kompran, peyi kap voye ed la, peyi kap fe tout sal kapab pou loue koman l de kapab ede ou la, me souvan ed sa yo kon fe nou vin pi mal nan la vi nou frezi se. Jodi an se dimanche, ou gon moun kap ede ou, ou gon moun le leve mate li bo manje, a midi l ba ou, a swel ba ou, kompran biye frezi se. Li bo rad pou mete, li bo kote, pou domi l bo tout se kil ki fo, Me pose tet ou kesyon, si yo jou moun sa pata la, ki sa map fe? Se sa ke fe souvan, mwen konseye chak fanatik, e mwen konseye moun tou kap bam nan. E mwotre mpeche pito, me pa bam poason. Sou mwotre mpeche, yo jou pa la, ebyen, map kapap fon eksperyans, map pran ba towa, map mwen telan me avèk nas mounan mem, mpral peche tou. sa ka arrive pwomye fwa mba jwen, me, tanke m ap kontinye, m ap ankoraje, m pral peche toujou, ebyen kanmem, m pa kapapote viktoa. Me si se po son selman wap ban mwen pou m manje, a chak fwa m fin manje, tche m redi, m ap pete, pi m ap kouchon kote, m domi, epi deme maten, m ap rete tan anko, wap pote, paske pa goken e fwa m pral fe, pa goken kapasite m pral mette an valeur. Donk, freze sa bien eme, tan k ou ap ede yon moun, se tan k ou ap fel pi parese. De fwa m kon ap gade me dam yo ki jim, mwen gen ma rim, ma rim, bam tout sam bezon, el pa kite mal travay, dok mwen kouche el, bam sevant li, bam tout. Me esko kon esi ou te ede gason sa travay, nou tap rive pi vit ? Nou tap fè plus progrè. Toujou poske, eh, anpil me chay pa lou, ou bien janm de kapap dil, on sel doit pa manje ka la lou. Si ou vina on bagay, mwen m vina vek yon bagay, la fè de bagay. Dok, wii mari wap okipe ou, se de voal pou l'okipe ou, ou mèm tou dwe edel. Ou mèm tou dwe patisipe nan tout sa kap fèt la. Wii travay nan ka e la se travay, men komon kompran, neg la mari avor ou, E li bose vante, li pronte an kou an biblo. Dok, imediatman, paske nan la vi gen tout fò pan saklanman, si sa arrive neg sa vin malade, ou bien neg sa mouri, ou gen ti moun pou elve, kis sa ou pral fè fwa sa? Eske wap gen tan adapte wansam avèk situasyon pou leve pou wal travay? Dok, medam, fò nou panse ak sa tou. Frase se mjen eme, Donk nan la vi nou fok nou independant nou dependant. peyi a supose independant, non dependant, paske a chak fwa yon organizasyon de ba kepa borisit, vin vide manje, tandike nou ge ten, nou ge lon, nou ge soley, nou, nou, nou kapap transforme matye promye yo pou ban nou manje, paske lo travay pou ou ge manje, sa monte kapasite yo, e non selman sa tou, sa pemet ou avanse, paske ou kon konsekans travay, e souvan moun sa ou kon pote bali toutan, Se wach nan dloli, el pa kon doule wach nan soley. Ou apwa moun sa, li ka pran, li fin manje sa, li komanse manje, li jete, li dou sa pa goul pou moun lot, paske li pa kon soufrans nan, li pa kon doule. Me, lop moun pep, kap travay, kap redi di, kap chway pou lujwen manje, ebe sa permette li avanse. Paske moun ki riche la, son moun ki gen san, men mi jan ansan ma vew. Pep ki... pe yi ki pwamye pwisans nan mod lan, se moun menm jan avèk ou yo ye, yo ge kapasite, non selman sa tou yo al lekol, yo kon li menm jan ou menm yo kon li ya. Men, tank ou ap tan yon moun ki vin fe pou ou, se tank ou an re tan nan vi ou, paske nan mouman ou te leve pou tal travay la, ou re te paske ou kone go moun ka pot manje pou ou, ou pa al chè chèl, eme sa ki pase, sa for vin soufou, paske nan re te tan, re te tan, sa ka rive moun ki ta pot bagay pou ou, a, li pa jom potil. En tou ka, komanse repanse ak bagay yo. Fransese mien eme, Deuxième paragraphe qui t'apprend le fait, président français Emmanuel Macron, pipi et manqué poupou souli, c'est les jeunes femmes ça, t'as fait déclaration ça, entendez. Et je vous propose de visualiser avec moi ceci, si la relation entre les pays d'Afrique et la France était une marmite, sachez qu'elle est très sale cette marmite. Elle est seule, elle est sale de reconnaissance légère des actions commises. Elle est seule de corruption, elle est seule de non-transparence. Elle est seule de vocabulaire dévalorisant. Elle est seule, monsieur le Président. Je vous invite à la recurer par des actions concrètes. J'ai déjà proposé des actions, Commencez. Mes amis le feront aussi. Si vous refusez de la laver si vous voulez quand même préparer là-dedans, je ne mangerai pas. Nous ne mangerons pas. L'Afrique ne mangera plus. Le repas. Écoutez. Le repas. Le, le, le repas. Le repas. A bon atender, sali. Merci. <laughs> Donk la, ou pa kapap pren konsyans de etat ou, ou pa kapap wè saote kon ap fè yo. En souje denye man la, prezident te pon sel souflet. Jame tap explike nou. Donk sa pi red pase yon souflet, paske gon jan yon moun kon pale yon samak ou. Gon jan ou moun kon fè mora lou, waw wap di ket, prefere moun sate bon moun souflet, paske soufan nan la vi kon gede betiz ou kon fin fè, e pi... Soa ma ri ou, soa ma dam ou, soa menaj ou, soa yon profese, soa paran ou, mi nepo tip de moun nite ya, ou fin fè betis la, mi gonjan li ralo, li meto chita, epi li komanse palan san makou. Li pale avon, li fò kompran, li antre nan sentiman ou, li chita, wè, an dan, an dan sentiman ou, te plen chabon, vie fatra, gonjan l balel, gonjan l pop tel, gonjan l mete tiklo os, li klini, apre lèl fin do tout bagay sa yo, ou met mena man chwe ou, piye ou lou, lan ou plen bouchou, ou pa kapali. Telman ou ont, telman ou sezi, paske ou pa panse si moun sa se konsal ta pral rive sou. Souvan toukin de betis ou kon fin fe, ou kon espere ke moun sa pral frape ou, e ou di, si moun sa ta frape ou, donk givè dem, donk moun nan frape, mepi tout bagay fini, me frape moun sa pral ba ou, ason frape. Chak jou wap leve, wap panse ak sa. Chak jou, kom si lo arrive nan sitwasyon ou e wap pral fon betiz, ebyen eh wap sonje a sa, ebyen eh wap rale mayou pou tounen nan normalou. <laughs> Souvan, gen de fom ki kon djou ket lam teri me ak etel, etel te kon bam kou, paske li rekonet kel gen defou. Etel te kon frapem, etel te kon fem tout sak pasa. Me, le m kontra ave ou, gde betiz m kon fin fe, m kon espere kopral bat, mwen e m pa kede sa paske m abitye ak baton. Me, kon jan ou chita ou palave m ou fe m kompren franchman, moun sa wapwe lap tombe metan genou, lap mando padou, lap kriye paske sa so di la telman entre nan sentiman lè. Ha, ah, se pati bagay piti. Se pa pou sen rezon, wè, prezident, jita mena ma chwe, nap souke tetni, paske li senti bagay la entrenan nan mi. E si jen fom sa te kontinye toujou, ha, mba kache di ou, <laughs> li tap pou pou souli. Bonan, jita pati net, telman bagay la entrenan nan, nan prezident makon. Donk, a travè diskous sa freze se nou kompran, nan tout si konstans, fok nou di la verite. Paske, la verite a se kle chanjman la verite pemet ou amelyore tout bagay e nou konen le wap lage bout verite sa ou nan konsayon moun franchman si l pat devan moun gonjan l te ka peze kou pou pa pal ankon me gonjan wap lage gonjan wap depose moun ap bat bravo moun kontan Dok moun nan oblige ramase fos li ramase kouraj li le konso fon tiris sa ou moun won... Oui, c'est <laughs> ça, oui. Wap lije fonti rikonsa pandan wap besete tou, epi wap reflechi paske sakap tombe nan l'estomak ou yo, mpa kache di ou, ou paka digere yo rapide, paske yo lou. E anvan yo resif in desan, mpa kache di ou, baga la pap fasil. Donk, yaswa la, makon dormi ya gwo ke kase. Makon dormi me lap tou mante sou kabe nan. Brigitte kakouche ba kote la la pase men sou li, men sa vek jen bou ki nabez sa la panse. Paske sal sotan de ya la, se pa men sa fer. E, verite sa ki tombe nan kon sa jwa, la li imposib pou ou pa chanje da vi rapid. Paske sa ki di yo, yo for. Sa ki di yo, yo puisan. E yo rive sou, e yo touche nan moun. E lor ap gade prezident bakon, se pa ne poti prezident, son gro prezident, osan dou la, gro diplomat, ne ki gen pil parol, ne ki gen pil diskou, ne ki ka konvek moun, me lor jenon jen fom kon sa, kon pe fè deklarasyon sa nan figil. Ha, medam, nou merite pren plas nou nan sosyete ya. Nou merite le ve nivou ya. Nou merite travay, nou merite al l'ekol, nou merite anrichi konesanson. Paske moun sayo se moun pou nou suiv. E pa bleye, tout sosyete ki biye kampe, se paske fam nan li men, li te fe travay palada. Fransese mien eme, en solit nou pou jounen jordia, son ti istwa tou kout. <laughs> yon ti istwa tou kout, nou pa mè se kreze konou, yon ti istwa tou kout. Nou kapap gade ti kompensab avre, kale nou jadek. Kek minute avan, li nan jaden, la plapriye, la mande sekou, la plapriye, la plapriye. E an, oh, twa minute papa se gade kom an frye a el, tete an ba. <laughs> Me, misye fou, ou pa kal nan jaden konsa, eske nou e sak plante a freze se? Eske nou e machandise, eske nou e kote misye la plapriye? Adje la visan! <laughs> Koun ya la, mèm leve, mi sye pa ka leve pou la lakay li Paske fason la plapri ya la, sat la pran Ou asam deka pabdou la, e sanktifikasyon li vini chèche ya la Fèl tou mote nan syel nan mèm mouman padal tou solate A la traka pou la ve kaitè papa Frese se mèmè, ebyen eh yo wikèn, rete yo wikèn Nou konè depi wikèn rive, fou kon li mèm se plezi net alkole nespa Je di ya la, mpralapran nou Biye fè ki genye logon fèm ki biye ou, ki biye gra, hein? ki genye greys. Wè sa mzou la ki an fèm e pasak pouf pouf ou ki sèmbla vie boutman yok nou nou. Pasak sèmbla karot tou nou ki de fèm ou ge fèm nan gwen ti janlou ou. Li sèmbou bel ti militon. Hein? Bon ti militon peyi an le a fèm e pi an ba laj frezi sè. Mba kache djou logade ke militon sa. Ah? Ha, ha, se kelke chouz. Mba mzou bagay. Le wap distre ou ak yon gro fom, mpa kache dou, wadous pa ou gro fom yon dous wè. E men syen nou kap ap temwanyen, se pa mwen kap di nou. Fom sa, goun jan ram a Seneg la. E woun sak bonan bagay la, se ke, le wap touche moun sa ou e kol fret. Yes, komoun nan toujou fret. E pi, kote ou pral mette bagay la freze se, kote anakonda pral pase nan koulin vore ya, lonti jan sho la. Ha ha, ou e la gevi, le konsa ou anvi leve tete ya pou fure tete ou pou ete la. Ou ap di cheri kachem, cheri kouvrim, pask ou senti se selman la ou tarete. Ayayay, ay, ay, ge bon diye. Frese se, se bieneme, sak bonan grofam yo, yon ti jan chou, yo toujou sou sa, hein? yo pa jom refizo. Se pa ne patro ki kap do cheri mfatige, pask yo menm yo toujou gon plan, be, pou bagay la, yo mfatige. <laughs> Mesye nou kon bagay e la deja Dok, gro fom nan sak pase Li pemet ou fe plis frotman E frotman yo sere E pi gonjan le wap roule Le lap roule an ba ou tou Seta kon ti cheni ki tombe nou nish flaman Se wap, wap Baye la fete Kom si jam te kapap djou Ti gouyad la fete sou mezi freze se Se pa nepot gouyad kap rrr, Non, baye la gonjan l vire Ou santi wap vive li

De fwa kon ngon ed nan moun, ou men mou biye seksi, ou biye nais, nice, ou biye klerè, e pou wè lal an afa fek yon ti fom vyan pwes, wè samdou la ki patwa gwo ki yon ti jan ple nan tout kol li pwes ti vyan nan kole, wè ap di wè, kote sa lal pran? A dje kome, e kon ou ba kone wè? Paske, gwen jola bo bagay la, wè e gouyad la son ti gouyad se se. Se pon ti gouyad la bay, chipip, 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 chipip epi pou l vwe ou ale pou l bran sa la bezwen, non. Me, li fe gouyad la, se se frezise, aaa, ah, e bagay ki bel ou, lo ap viv yon ti gouyad ki se se nan la vi ou, he? Eh? Volume nan pa ale troa vit, ni l bat ro pitit ou. Li prale, epi l gonje la ap maye ou, gonje, lan vi pon pou l fure andal. Oh my gosh, kel sensasyon, he? Eh? Ayayay, ay, ay. gon freche sou pol, epi an dan le chou, ou pa an viret deyon anko, ou an vi entre, paske sensasyon kap degaj ya telman for, hmm, oh my gosh, se kelke chouz la. <laughs> Donk, gouyad la bayo freze se, se tankou yon kamiyon kap monte mon pil bo, se, hmmm, hmmm, li pa ale vit, wè sa mdou la, e gonjol la lap desen de mon nan, li sou komprese, Grofam dousan pil. E la yo ap gouye. Se pati bagay piti. An pil gason toujou pren plezi pou ldi. Viv grofam paske la pa ge apse. Ou jwen chè. Ou jwen kote pou frape. Ou jwen kote pou pezi. E lor ap fe sa avèl tou. Lor etire bagay lal telman chò. Se kom si son bè ou te mette fond. E pi gon jen l soti avèk apil gres. A ah, bay la kole bay la. <laughs> Le dene alon woy, alon fou ko sa papa. Donk, lo bezwen kon nou seplu men, pa ezite fon ti eksperyans avèk fèm, avèk onti fèm ki pwès, onti fèm ki byen kolè, onti fèm fèm milito, yon ti fèm wò samdou la ki onti jan wò nan tout kol, non selman lò wò.

kemi li tou an, li toujou ouve sou der. Sa ve di, la ge posibilite pou jwen tout afeo, mi ye ouve devon. Pa pran le fet wap efor, paske ge kote ki gen vyen. E non selman sa tou, le wap peze, wap santi wap peze, wap santi ou gon bouti kamyon mak an bap yo, se kap tshhh, tshhh, wouw, le kompresor la, ha <laughs> ha ha, si kompres mon pot. Se pa ne pot kamyon mak ou ge anba ou. Hm, se kelke chouz. Donk freze se bien neme, mati an la ou goun bel ti fam beyon ou nan mou, li douz. Li douz oui. Wi. Li douz. Men, sa pable di medam, nou menm ki te tre seksi, ki te tre nice, pou nan l chèche gra. Non, chak moun ge koyou. Men, <laughs> jounen jo dizan se pou fam moun yo. Fam moun yo douz oui. Wi. E ba mwen kap dil, mèsyo yo, si mwen ti, ki ton mesaj pou mwen nan komantè ya. E si se la verite tou, ki ton mesaj nan komentè a, sa ap fè plezi. Mwen sou mersi pas kon ta ap suiv avèk atansyon e mersi pou fidelite wak pas yansou. Mwen brale map kito nan bra papa moun dje paske se li menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante. Bonjou, bonsoi tout moun na kwazi nan lot videyo. Ou revoar, a la pochèn. Tchao, tchao. Mwen ramase paket mwen koz abitan pa mize la vil. Mwen brale. Men, map kito nan bra papa moun dje paske se li menm sel ki kapab proteje ou ba ou la vi ak la sante. Bojou bo swa tout moun, nap kwa zi nou lot videyo. Ouwe zwa.